400 viza pa semèn. Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w sou chèn pa w la ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Se toujou yon plezi a chak fwa ke nou moute abò pou nou kapab pote jan de videyo sa yo pou ou, pou nou enfòme w. Alò ou menm ki nouvo sou chèn nan, ou kapab toujou abòne, toujou kite yon like, toujou kite yon kòmantè pou nou, sa ap fè nou plezi. Pataje videyo avèk yon zanmi. Alò jan ke w ap tande l la e jan ke ou deja wè l nan tit videyo a, se sa ke nou wè OIM pibliye jodi a ki se lendi 6 janvye 2025, yo fè nou konnen yo pral bay 400 viza pa semèn apati de 8 è nan maten jiska 3 zè aprè midi. Men, yo pa di ke ki bò n ap jwenn link lan, men m panse y ap retounen monte ankò pou yo kapab di nou kote pou n ale, pou n ki bò link la ap disponib pou nou. Atansyon! Nou konnen lè jan enfòmasyon sa yo sòti, toujou gon ekip moun sou Facebook oubyen sou YouTube ki toujou ap veyikile yon ekip fos enfòmasyon pou yo kapab fè views. Nou menm, nou pa vin ba w enfòmasyon pou nou fè views, men nou vin di w egzakteman kisa bagay la ye. E sa k fè fòk ou pran san w pou tande e konprann kisa ke n ap di w. Ok? Jan ke nou di w lan, OIM di l ap bay 400 viza pa semèn, men gen yon kritè. Pa egzanp, lè OIM anonse l ap bay viza imanitè, yon moun te mèt Kore di Nò, l ap kapab pran yon randevou pou yon moun Ayiti. Ok, kèlkeswa kote yon moun ye, l ap kapab pran yon randevou pou yon moun Ayiti. Depi gen posiblite, depi gen entènèt, l ap kapab. Men, se pa sa bagay la ye pou le moman. Pou le moman, kòmsi nan fason m eseye konprann sa yo ekri an, li yon, se prèske m ta di w se yon sòt de regwoupman familyal. Men se pa fòseman sa l ye vre non, li apeprè. Rezon. Yo di ke se yon moun Brezil ki te vin Brezil sou yon viza imanitè, moun sa a, l ap genyen pou li kapab ale nan DGI, sa ke nou rele isi Tabelionato a, gen anpil Ayisyen tou ki rele li Katolyo, pou l al notarye paj paspò sa avèk tout viza a, kounye a l ap gen pou l voye l bay moun ti fanmi sa Ayiti, pou lè ke l fin jwenn randevou sa a, avè l li pral depoze. San li menm, li p ap gen aksè pou li kapab depoze. Se sa k fè ke nou di w, se yon ti frè regwoupman familyal ke li ye. Ok? Ann di ke yon moun ki te rantre nan pwogram nou la, oubyen sou yon sou regwoupman familyal, ou pa gen aksè ansanm avèk viza sa yo. W ap wè yo tou ekri l nan nòt yo soti a. Yo di yo pral panse pou yo wè si yo ka vin avèk yon lòt bagay pou moun ki te rantre nan regwoupman familyal. Ok. Yon moun, pa egzanp, nou konnen 2014, gen anpil Ayisyen ki te rantre Brezil, ki te pase pa Ekwatè. Moun sa yo, yo pa elijib pou tip de viza sa yo yo pral bay la. Sèl moun ki elijib, se moun ki te rantre nan peyi Brezil avèk yon viza imanitè. Tande l, m ap redi l ankò. Moun ki elijib pou patisipe nan viza sa yo, alò nou pa konnen si yo pral bay yo vre. Paske nou konnen OIM, lè l di yon bagay, li pa respekte mo l. Se moun ki te antre nan peyi Brezil avèk yon viza imanitè. Moun sa, l ap gen aksè pou l pran yon randevou pou yon ti fanmi e l ap gen pou li kapab ale nan DGI, pou li kapab al notarye paj viza sa, epi pou l voye bay ti fanmi sa Ayiti lè l pral depoze e pou l kapab gen aksè pou yo ba li viza sa. Mezanmi, m swete ke nou konprann videyo a e pataje l avèk yon lòt moun pou yo kapab gen yon ide, yon fason pou lè moun yo ap veyikile fos enfòmasyon pou y ap di, a, e Brezil pral bay, OIM pral bay viza, tout moun Brezil ka antre fanmi. Lè sa a ou pral mete konfizyon total kapital antre moun Brezil a moun Ayiti, y ap konnen se vle moun yo pa vle mezanmi. An nou sispann. Ok, m rete kwè nou satisfè. Mèsi, a la pwochèn.